zanmi m yo, bonswa, sa depan de a lè n ap gade videyo an. Se Barbara Peligrosa Dance ki retounen lakay nou yon lòt fwa, guys. Nou retounen avèk yon lòt bèl ti tèt videyo. Si se premye fwa w ap gade ti videyo sa, n ap mande w pa pase san w pa abòne sou chanèl la ki se Barbara Peligrosa. Abòne, like e kite yon ti tèt kòmantè pou nou di nou si w renmen videyo a ou pa. Avan ke n ap di w, chanèl lan li la pou dans, li la pou remèd natirèl, li la pou l bay enfòmasyon tou, e te fè tèz vwa. So, m te di m ap kòmanse imedyatman ke m kòmanse a 200 abòne, m ap kòmanse ansanm avèk dans. M ap ba nou yon ti dans, m ap ba nou yon ti tès nan vwa, m ap ba nou yon ti remèd natirèl e m ap ba nou spò. M te gentan di, donk, se yon chanèl ki pa la pou yon sèl bagay, la chanèl polivalan. So, n ap mande nou abòne pou nou pa regrèt lè nou ap wè bèl ti tèt dans yo, bèl ti spò. E lè n ap wè m ap fè tès vwa pou moun, pou nou pa di, oh, mezanmi, m pa t abòne sou sela. Donk, tou abòne, abòne e aktive klòch notifikasyon an, afin ke chak ti tèt videyo ke m ap post pou nou ka jwenn li. Jodi a, n ap vin pale nou de Flonation avèk Melody Ferdinand, kòm nou gentan wè nan post lan deja, paske ti tèt foto m lage a gentan fè nou wè ke se de bèl gran atis sa yo nou pral pale. Donk, nou te deja konnen ke Melody malad, eben, nan moman sa, Flonation te santi l pa t alèz, li te santi l naz, li te santi l pa t byen, epi l te poste yon ti tèt foto sou Facebook lan pou l te esplike kòman li pa t santi l byen. N ap li pou ou avèk atansyon. Li te di, ay, my nation, m konnen nou ka raz nan kay la, m poze m kesyon, m ap reponn nou. M ap kòmanse, kisa w ap fè la? So, sa se sa Flonation te di. Ebyen, n ap wè kisa fan li yo te reponn. N ap li ti tèt kòmantè yo pou. Gen youn ki te di, yon ti transfè pou ta fè pou mwen, afè m pa bon. Wouyy, moun sa raz, hein. N ap gade kisa Blondedine di. Blondedine di, Florence di, èske li gen kowona? Antouka, m pa konn si se pou tout bon li di sa oubyen pou blag. So, gen moun ki di, Florence pa t sipoze mande moun nan èske l gen kowona. Si moun nan mande w yon ti kòb, ou pa ka ba li, w ap just di moun nan ou pa ka ba li l, ou pa oblije di, mande l èske l gen kowona. So, se yon maladi ki pa twò bon, paske e pa sa Florence t ap atann, t ap atann yon moun gen kowona pou l ede l. Paske se yon atis ou ye, se fan ou yo k voye w moute, w ka ede yo. Epi gen yon moun ki di, nan moman sa, pouki w pa sipòte Blondedine? M pa kwè ènmi w nan ta rive jiske la. Flonation di konsa, nan kisa boo? Li di konsa, ki maladi boo? M pa t konn sa non, m swete Bondye pwoteje l. On dirait que Florence pa konn si Blondine malad. Bon, èske m ka kwè bagay sa? Piske rezo sosyo bay bagay lan, Blondine Ferdinand lage l sou YouTube, m pa kwè Florence pa konnen vre si Blondine malad. E gen youn ki di, kesyon pou ou, kilè w ap sispann pase mizik ayisyen nan tenten? Kilè w ap sispann desann nivo mizik la ak tout Blondedine fo bouda? Florence di konsa, lè w sispann fè soumoun, pa gen moun ki mete zam nan tèt ou pou gade m ou tande m, so mache pòs ou si mwen pa enterese w. Wouyy! Antouka, moun sa genlè te twò alèz, li te bezwen yon ti bagay nan bò tèt li, eben, Florence lage l bò tèt li san rezèv. Mezanmi! Ay, sa fre. Gon lòt ki di, figi w sanble langichat debòdis. Pwoblèm. Antouka, n ap swiv, n ap swiv kisa ki tonbe ankò. So, gen youn ki di konsa, bonswa, mwen wè w trè bèl nan de look diferan avan yè. Pale nou de pwojè sa si sa p ap deranje w. Lydia Florent di, mwen pral lage yon ti enfo pita a 9 è. Epi li di, ok ma jolie, m ap tann ou. Nou konnen, Florence toujou bèl vrèman. Gen youn ki di, poukisa w pa lage new mizik lan? Li t ap bon anpil nan moman sa. Florence di, n ap fin jere kowona, Ayiti pa bon. Vrèman, so, Ayiti pa bon vre. Gen youn ki di, kilè n ap kòmanse ede Ayiti avèk sa nou genyen pou kowonaviris la? Florence di konsa, lè ou kòmanse fè premye pa. Bon, m panse ke Ayiti pa bon vrèman. Gen youn ki di konsa, silvouplè, ou pa gen rezilta tès Blondie an, paske m wè pèp la ap manje m nan yon ti videyo mwen lage sa gentan gen 2 jou. Blondie, nou pa fè tès pou moun isit la, non. Se kòd pou rele, bòn chans ak rezilta. Wouyy, antouka mezanmi, kòm nou konnen deja Ayiti pa bon, so priye, ok, priye pou peyi an, e pa sèl pou Ayiti, priye pou lemonn antye, paske lemonn antye boulvèse, lemonn antye pa bon, so se pou rezon sa ki fè ke m poko lage kèlke ti videyo dans, bagay sa yo sou chanèl mwen, se paske nan moman kowona, so nou konnen, so si ke m bezwen nou aprann danse, il va falloir ke m pwoteje nou. Ok, pou m pwoteje nou, fò m ba nou ti enfòmasyon de maladi anvan. Se pa dans lan ki enpòtan anvan, paske si nou malad, nou p ap ka pratike dans lan, ok? Nou p ap ka pratike dans lan. So, il va falloir que m ede nou avan. So, e sa k fè m poko lage dans sou chanèl la. Alò, ou menm ki fèk monte sou chanèl la, pa bliye, mezanmi, ban m ti abòne nou, ok? Pou m pa kriye. Pataje videyo m yo, epi kite yon ti kòmantè pou mwen pou nou di m sa n panse de videyo a. Èske n ap tann dans lan? So, kite yon ti kòmantè pou mwen. Epi pa bliye like. Ou menm ki fenk monte sou paj lan, ou deja konnen ke se Barbara la Peligrosa Dance. So, si w ta renmen konn danse, si w ta renmen konn kèlke remèd pou fè, sitou moun ki pa gen cheve yo, moun ki malad yo, so, pa bliye abòne ansanm ak chanèl la. Tchaw, tchaw!